Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè pou nou e sa l ap kontinye fè pou nou. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Beni nou maten an pandan ke nou pral pale. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Amèn. Lik chapitre 6, le vèsè 7 jisko vèsè 9. Direktè lalwa yo ak Farizyen yo t ap veye Jezi, konsa pou wè si l te ka geri moun jou repo a, paske yo te vle jwenn yon koz pou akize li. Men Jezi te konnen sa k te dèyè tèt yo. Lè sa a, li di nonm ki te gen men pòk la, Leve, vin kanpe la nan mitan nou. Nonm nan leve kanpe. Apre sa, Jezi di moun yo, M ap mande nou kichòy, ki sa lalwa pèmèt nou fè jou repo, byen osinon mal, sove lavi yon moun osinon kite l mouri? Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, Pèsòn pa ka bare w depi Jezi vle. Pèsòn pa ka bare w maten an depi Jezi vle. Maten an m pa konnen ki sa k kanpe devan w kòm barikad. Maten an m pa konnen ki sa k kanpe devan w kòm kontraryete, kòm difikilte. Men m ap fè w konnen maten an, avèk Jezi, tout è posib. E m vle w konnen maten an, valè moun ki pa ta renmen w debloke, valè moun ki pa ta renmen w soti nan sitiyasyon difisil sa. E si Bondye t ap konte sou lòm, sou sa moun di, jodi a ou pa t ap la. Maten an ou pa t ap gen souf de vi. Maten an ou pa t ap ka leve men w. Men li enpòtan, li nesesè pou m di w maten an, avèk Jezi, tout è posib. Direktè lalwa yo ak Farizyen yo t ap veye Jezi pou yo wè si l t ap geri nonm nan jou repo, paske yo te vle jwenn yon koz pou akize l. Men lefètke Jezi te konnen sa k t ap pase nan tèt yo, lefètke Jezi konnen sa k t ap pase nan panse yo, Ebyen, Jezi di yo konsa, Ki sa ki pi enpòtan pou m fè jou repo sa a? Èske se kite l mouri oubyen sove lavi l? Men maten an, Jezi konn dosye w la. Maten an, Jezi konn pwoblèm ou an. Maten an, Jezi konn difikilte w la. Maten an, Jezi konn sa w ap andire. Yon sèl bagay, fè l konfyans. E m si e sèten maten an, chak moun ki pral tande mesaj sa a, oubyen chak moun k ap tande l, chak moun k ap pataje l avèk yon frè, avèk yon sè, y ap konnen maten an, Pèsòn pa ka bare yo depi Jezi vini. Yon sèl bagay, rete kwè, rete fidèl, rete nan pawòl Bondye maten an. Byen osinon mal, sove lavi yon moun osinon kite l mouri. Enben, Jezi te geri nonm sa a. Maten an, men w gendwa pa pòk. Maten an, ou gendwa pa kouche sou kabann lopital, men w gen yon pwoblèm kanmenm. Aji lafwa w. Pèsòn pa ka bare w depi Jezi vle. Ke le Seyè vou benis maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras, kache nou, kouvri nou. Beni chak moun ki pral tande mesaj sa maten an. Kouvri yo, fè yo gras, afin ke yo va pase yon bòn jounen dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn.